Sa ke n te kwè a, se pa sa ke li ye ditou. Bagay la chanje faz, bagay la chanje direksyon. Dam sa, tout moun te konnen ke li se amerikèn. Daprè tout sa ki ap sikile sou rezo yo, ebyen nou pran nan yon fo amerikèn. Ebyen dam nan li menm, li pa amerikèn, pito se dominikèn li ye. Dcpj revele ke dam nan li menm li pa amerikèn men li se dominikèn. Nou konnen aprè tout sa ki te pase yo, ebyen dcpj te arive arete fanmi sa. Ebyen pou le moman ke nap pale a la, ebyen dcpj libere yo, paske mari dam nan ki se yon depòte, ebyen moutre yon paspò dam nan avèk tout viza dominiken ladanl. La, bagay la chanje faz, li chanje yon lòt direksyon. Dcpj voye tout moun lakay yo. Mwen ta vle sa ke mwen ta renmen pou leta ta fè. Nan kondisyon ke fanmi sa ap viv la, malgre tout difikilte ki genyen e tout pale anpil ki tap fèt atravè rezo yo, paske tout moun te panse dam nan li menm se te yon amerikèn, ebyen malerezman li pa amerikèn, daprè sa mari a pwouve ke li se yon dominikèn. Mwen ta renmen pou leta ede yo. Mwen ta renmen pou leta sipòte yo, pou leta ba yo yon kote pou yo rete, jis pou yo kapab viv yon vi ki pi miyò. Mwen ta renmen ke pou leta ta pran swen timoun sa yo. Nou kapab wè jan ke timoun yo ap viv la, li pa bon. Kondisyon an pa oke. Pozisyon an pa konfòtab pou mesyedam yo viv. Malgre timoun yo pa manje byen, yo pa dòmi byen, yo pa genyen bon rad sou yo, men nou wè vizaj yo byen anfòm. E si tout fwa ke paran yo te genyen, yo t ap byen pran swen yo, yo t ap lekòl, yo t ap manje alè, yo t ap bwè alè. Nou ka imajine ki kontantman timoun yo t ap genyen. Nou ka imajine ki kòman timoun yo t ap parèt trè bèl, trè anfòm, ke plis ke jan ke yo ye a la. Ke m ap mande pou Leta fè travay li. Pandansetan ke pale anpil sa t ap fèt la, tout moun te konnen ke dam nan li te amerikèn, ebyen li pa t amerikèn, tout moun t ap goumen ke pou fanmi dam nan te kapab rekipere l, pou dam nan te kapab viv yon vi ki pi alèz, yon vi ki pi bon. Ebyen, pandansetan ke li pa yon amerikèn, men m ta swete ke pou nou pa lage l. M ta swete pou Leta pa lage l. M ta swete ke pou Leta voye zye sou li, pou Leta lonje lamen ba li, avèk tout mari l epi tout pitit ke li genyen yo. Nou wè yon pakèt bèl timoun. Vizaj timoun yo byen anfòm, timoun yo avèk souri sou vizaj yo. Men kondisyon y ap viv la, li pa nòmal. Anndan kay la, yo moutre yon sèl kabann e yo di se la tout kouche. Daprè sa medya rapòte ke fanmi an genyen 6 timoun, plis manman papa fè 8 ki dòmi sou yon sèl kabann. E timoun yo kòmanse majè. Timoun yo kòmanse gran. Sa vle di ke timoun, chak timoun sa yo, osinon chak 2 timoun, ta sipoze nan yon chanm apa pou kont yo. Chak 2 timoun ta sipoze genyen yon kote ke y ap viv. Tankou Leta ta sipoze ankadre fanmi sa, ba yo èd ke yo nesesite. Malgre genyen anpil pale ki fèt, genyen anpil moun ki di, paske se amerikèn nan, nou tout ap bat kò nou, nou tout bezwen pou fanmi l rejwenn ni, men poukisa tout sa ki ap dòmi nan lari yo, tout sa ki pa gen pèsòn yo, sa k pa ka manje yo, nou pa fè bri konsa ke pou Leta ede yo, nou pa fè bri pou Leta sipòte yo? Gen anpil move kòmantè ki di nou menm nou se tchoul blan. Paske li se amerikèn o paske nou tande li se amerikèn, ebyen se pou rezon sa ke nou tout ap goumen, nou tout leve kanpe jis pou amerikèn nan li menm li kapab arive jwenn fanmi l. Yo di poukisa ke frè sè nou yo, sa ki se menm nasyon avèk nou, pwòp san nou yo, ap pase mizè, ap soufri an Ayiti. Sitou sa ki andeyò yo. Sitou sa vwa yo pa ka rive lwen yo. Men poukisa ke n pa chwazi ede yo? Poukisa n pa fè bri? Poukisa sa yo pa pataje sou rezo yo? Jis pou leta kapab wè kisa ke l kapab fè pou moun sa yo. E se vre, gen anpil ti granmoun ki ap soufri. Gen anpil ti granmoun ki ap pase mizè. Gen anpil timoun ki nan lari. Gen anpil fi ansent k ap akouche nan lari. Gen anpil jèn timoun tou, granmoun ki gen mwayen ap vyole koz nesesite. Men Leta pa wè sa yo. Leta pa voye zye sou yo. Se kòmsi sa yo pa rive nan zòrèy Leta. Men, paske se lòt nasyon. Ebyen gen leve kanpe ki fèt, anpil videyo. Lapolis gentan rive, lapolis gentan ateri, yo di sa pa ka rete konsa. Sa vle di ke yon amerikèn o yon ameriken pa ka ap soufri, pa ka ap viv nan move eta an Ayiti. Men daprè sa ke nou aprann, nou gen anpil frè sè nou yo ki ap pase mizè nan Amerika. Le fèt ke se ameriken, amerikèn, yo pa ka pase mizè. Sa vle di nenpòt jan sa ye, sa fè m konprann, si dam nan li menm, se yon amerikèn li te ye tout bon vre, Leta t ap fè tout sa ke l konnen jis pou l te kapab fè fanmi sa rejwenn fanmi yo, pou yo te kapab viv yon vi ki pi bon, yon vi ki pi miyò. Men, kon se Ayisyen, pèsòn moun pa gade sa pou anyen. Pèsòn moun pa di anyen. Gade la Sendomeng la, ki kòman ke Dominiken ap maltrete Ayisyen, ki kòman Dominiken ap touye Ayisyen, ki kòman ke y ap maltrete fi ansent, fi a apèn fin akouche nan lopital, sizaryèn wi, yo mete men sou li, met minòt nan men l, jis y al mete l on kote, jis pou yo depòte l, ti bebe blanch, ti pitit ap mouri nan kamyon an, timoun pa pwoteje, fi ansent pa pwoteje, ou pa janm tande kote leta pale, ou pa janm tande kote leta di anyen, se kòmsi ke nou menm nou pa gen pèsòn. Se kòmsi nou pa gen dirijan. Se kòmsi nou pa gen moun ki pou voye zye sou nou. Se kòmsi nou pa gen leta. Men kon se yon ameriken, ebyen tout moun ap bat jisteman ke pou amerikèn nan jwenn fanmi l, pou ameriken an jwenn fanmi l. Men pwòp san nou, pwòp frè nou yo k ap pase mizè laba, sa pa di yo anyen. Men, yon jou kanbyen menm, sa gen pou l chanje. Yon jou, sa gen pou l chanje, sa p ap rete konsa. N ap kontinye kwè nan Bondye. Se te zanmi w, Yonel. Si w pa wè m sou rezo a ankò, se paske w pa abòne. Abòne pou w kapab jwenn plis videyo.